yon minimòm de desans nan pawòl ke y ap repete kote yo reprezante nou. Lè w kanpe w di sa nan ONU, devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, kote les pays les plus puissants reprezante, avèk des services de renseignement les plus puissants du monde, ansanm de reprezantan ki la yo, ke se swa de la Russie, de la France, des États-Unis, de la Chine, yo gentan byen enbi de sitiyasyon ke peyi a ye a. Se pa radotaj Jean Victor Généus la ki pral konvenk yo de kontrè lan. Paske yo gentan okouran ke men sa sitiyasyon Ayiti a ye. Okontrè, okontrè, yo mye enfòme, yo pi byen enfòme de sitiyasyon peyi Dayiti pa rapò a gouvèneman. Nou konnen. Nèg sa yo tèlman gen enfòmasyon, yo mye enfòme ke nou. Généus pati depi dimanch. Se rapòte y ap rapòte l. Kiyès k ap rapòte l la? Moun ki dèyè yo. Paske li pa la. Kòm li pa la, ou konprann? Kòm li pa la, tout sa yo di l yo, se bon. Men kòmsi, men wè gon kontradiksyon nan sa Généus ap di yo wi, Junior Jean Baptiste. Li di peyi a sou kontwòl, e pa vre? Gras ak pwofesyonalis Polis Nasyonal Dayiti. Se sa l di nan entèvansyon l lan. Men menm Victor Généus sa, li mande Konsèy Sekirite Nasyonzini an, paske se devan konsèy la li fè deklarasyon sa, yon fòs robis pou vin kontrekare gang yo. M pa konn si w konn nou la non. Pandan l di peyi a sou kontwòl, paske se lapolis la k ap frape, jodi a yo boule aktivite yo, kòman menm? Gonayiv. Biwo depatmantal ministè Finans Gonayiv. Ak ekonomi. Leta moute gaz, oubyen gouvènman moute gaz, gaz pa ka ale nan ponp a esans yo, nan stasyon a esans yo, pou sitwayen jwenn li, menm si sitwayen yo, yo an dezakò avèk fason gouvènman moute pri a. Plis de 28 pousan, plis de 28 pousan Juno Jean Baptiste, sou chak galon gaz. E plis de 100 pousan an tout nèt. Wi. Wi, ou di 28 pousan. Plis de 128 pousan. Se sa m te vle di. 128 pousan. Lòske ou gon minis afè etranjè ki rive devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, e se sa k fè li ka trè difisil pou yo pran nou oserye. Paske moun yo enfòme. Yo okouran avan nou. Yo, m tande youn nan yo k ap pale de jounalis ki mouri nan Site Solèy yo, yo bay non yo menm wi. Sa vle di, antite ki la yo, yo gen seksyon dwa imen, yo gen seksyon kominikasyon yo oubyen seksyon près yo ki an kominikasyon avèk peyi a. Donk, ou gen yon minis afè etranjè ki di tout bagay sou kontwòl Junior Jean Baptiste. Men ou gen plis blag pase m. M pa konnen si se paske ou grandi nan pi gwo lakou Plèn di Nò. E m toujou tande moun yo di ke lè w nan laj avanse kòm granmoun, kòm vyeyar, Ou di sa w vle. Se yon laj de rezon ke li, pa vre, de dignité. Comment un vieillard puisse mentir aussi effrontément, honteusement, ke vyeyar la bay manti nan figi moun? Se manke dega tout vyeya k ap tande w la. Non, Presizyon de non, un vieillard qui fait partie de yon pouvwa. Vyeya ki onèt yo, ki bay verite yo pa ta janm nan pouvwa. Paske pawòl yo se dò. Ou janm wè yo dè twa fon bren di gagòt? Paske l konnen sa l ap di a gen timoun k ap tande l. Ou tande lapawòl? Gen timoun k ap tande l. Paske lè yon nonm ou nan laj sa yo, ou pa gen anyen pou pèdi ankò. Non. M sipoze ke l gentan granpè deja, li gen pitit pitit li. M sipoze tout sa yo, man. Misye di peyi a sou kontwòl. Latibonit fèmen jodi a, anpil manifestasyon. E moun y ap rele, si yo tire sou yo, y ap kraze brize. Jodi a, mwen m pa ka ale nan Nò. Nèg la bay manti a Ismaël, li pa menm yon ti jan awondi manti a non. Sa w rele awondi manti? Sa vle di lè w awondi l, lè w awondi manti. Pou fè manti a, agrave w ap agrave l. Pou fè manti a pi saj. Ah ok, dakò. Pou rann manti a plis posib. Non, lè w di awondi an matematik, se sa l manke, w fè l won nèt wi. Ok, non, ok, sa vle di, pou ke misye rann manti a plis ou mwen akseptab. Ou la Ismaël? Paske sa se yon manti. On mansonj ke depi w parèt devan l, ou wè se yon manti ke mesye a bay. Ò, li te ka lage l yon jan, m pa konnen non, kòm m konn ekri diskou nan peyi a, li te ka lage l yon jan pou di konsa ke n ap eseye la, on s'emploie au niveau du gouvernement de prendre le contrôle de la situation. Gade yon manti m bay la. Ou wè lè w lage l konsa, li pase nan opinyon an wi. Men, sa desideman, je ne connais pas ki moun k ap ekri pou moun sa yo. Wè la, sa te ka pase nan opinyon an. Actuellement en Haïti, on s'emploie. On s'emploie au niveau du gouvernement à prendre le contrôle de la situation. Se manti w bay wi. Pa gen efò k ap fèt la vre. Ou di on s'efforce à prendre le contrôle de la situation. Manti l ye wi. Men l t ap pi byen sonnen. Lè w bay gwo manti sa, la situation est sous contrôle, est sous contrôle de façon catégorique. Sa pa Duvalier a wi. Sa pa menm Duvalier a non, se sou tan Duvalier ou ta ka di yon minis afè etranjè ap fè manti konsa monchè. Eskadwon lanmò a t ap vin tann ou devan radyo a. Hein? Non, minis, m konnen ou pa nan peyi a. Depi dimanch ou pati, e ou pral gen 8 jou deyò. Ou frèt. Li Depi dimanch, wi. Gade, yè pa fè minis la jou deyò. Pèp la ta sipoze dwa resevwa minis la nan airport la, wi. Pou fè kisa? Pou mande l demisyone. Flè pou li? Non, di l bay vag, man. Pa gen pèp. Ismaël, gen de manti ou pa bay a yon peyi, man. Pa gen pèp, non. Ismaël, Ayiti gen moun ladan l, wi. Men m poko wè yo. Ismaël, Ayiti gen moun ladan l, ou konn sa. M poko wè yo. M konnen, men m pa. Peyi a gen moun ladan l, man. Lè yon manifestasyon fèt an Frans, lè yon manifestasyon fèt Sendomeng, kòm se la nou viv, o Sri Lanka nou sot viv la, Junior Jean Baptiste, sa m pral di a petèt ka deranje, men lasosyete soti. Sa vle di, pou Jean Victor Genis kanpe devan Konsèy Sekirite Nasyonzini di sa, epi se sèl kòm Arab la nou kite k ap pran lari a? Se sèl Arab la nou kite k ap pran lari a? Ou te dwe wè sou Jean Bertrand. Jean Bertrand Aristide, sitiyasyon an anpire. Ou konn sa k fè l anpire nan men l, lè Jean Bertrand Aristide kouri a? Paske krèm peyi a, etidyan yo te pran lari. E etidyan sa yo nan peryòd la te ka sansibilize manman ak papa yo. Paske chak moun ki te gen yon timoun nan inivèsite nan peryòd la, li di, a timoun sa se demen m. Si m kite Aristide la, l ap fin manje yo. Se sa n pèdi nan sosyete a wi jodi a. Kòmsi, m pa konnen mwen menm. Lè gon manifestasyon k pran lari, ou pa santi elit la pran lari a. Kòmsi ou plis wè moun ki nan lari yo sanble ak yon mouvman enjoy. Kòman manifestasyon fèt kòmsi si w pa gen senbal ou p ap soti a, si w pa gen yon bann rawo ou p ap soti a. Lasosyete ap soti. Gen de moun Ariel dwe wè k soti. Gen de moun ki dwe al rankontre a Victor Généus. Victor Généus devan ayewopò Toussaint Louverture a, nan salon diplomatik lan. Li depi wè moun sa yo, l ap oblije demisyone. Radio Mega. L ap oblije demisyone. L ap oblije demisyone. E Ismaël, mwen pa gen anyen avèk André Michel pèsonèlman. Mwen pa gen anyen avèk André Michel pèsonèlman, men m konvenki ekstrè sa a se li ki ekri l nan diskou a. Pwoblèm, mesye. Ismaël, man, ou nan peyi a avè m, frè m. Nou nan peyi a ansanm depi 3 semèn. N ap viv sitiyasyon yo, n ap viv kriz total ke peyi a ap andire la, man. Lè yon nèg kanpe l di sa nan ONU, man, ke sitiyasyon sou kontwòl, man. Yo, Ou pa wè enkoyerans la. Li di sou kontwòl, men mande yon fòs wobis pou vin ede yo. Lè w di madam la prezidant la se yon fòs wobis li mande pou kontrekare gang yo. Jodi a, lapolis pa an mezi pou akonpanye kòman menm, kamyon gaz yo pral pran gaz nan santral Vare. Kounye a w di peyi a sou kontwòl. Tout bab granmoun nan blanch l ap bay manti menm. Premye minis la pa an mezi. Le premier ministre haïtien pa an mezi pou soti. Okap sal ak fatra. Lamèri Okap pandan semèn sa fon jefò al dèyè gaz la sou fwontyè. 250 galon gaz. Pandan l ap tounen gon gwoup moun ki deside pran l nan nòdès peyi a. Gon gwoup ame k pran l nan men yo nan nòdès peyi a. Boukante lapawòl. Kounye a w di m peyi a sou kontwòl? Ki peyi ki sou kontwòl la? Moun toujou pa ka pase Matisan an, mesye le premye, mesye le minis dè zafè etranjè. Lekòl la ensèten pou lendi k ap vin la, lendi 3 oktòb. Y ap kidnape moun anndan peyi a, mesye le minis dè zafè etranjè. Yo kidnape yon gwo kad nan ministè edikasyon nasyonal. Le directeur général de ONAP. ONAP. Yo kidnape anpil moun. E nou wè ministè a mande liberasyon yo san kondisyon, paske yo di se de moun ki fè anpil jefò pandan wikenn nan pou anplwaye ministè a jwenn lajan yo, jwenn chèk yo. Monsieur le ministre, pitye pou peyi a, un peu de respect pour le pays. Gen moun k ap viv nan peyi a. Boukante lapawòl. Avèk tout sa w genyen kòm kapasite, enkapasite, kòm granmoun. Paske lè n ap granmoun konsa nou demeple anpil. M pa gen anyen ak granmoun. Men, fò w pa panse paske w al li sa w al li devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, se ou menm sèl ki te ka li li. On peyi fèmen, on peyi fèmen moun pa ka deplase. Jodi a, gon grèv nan Pòtoprens, gon grèv ki anonse sou peyi a. Lari a blanch! Boukante lapawòl. Lari a blanch. Lari blanch. Gonayiv, Jeremi moun blese. Okay, Kap Ayisyen. INRECA menase pou l fèmen. INRECA, se li menm ki bay pak endistriyèl Karakòl la kouran. Kote omwen gen 13 mil moun k ap travay. Se yon gwo eksplwa René Préval kite pou nou anndan peyi a. Menm si w ka repwoche l tout bagay. Menm si mwen menm m gen pwoblèm, pafwa m gen yon seri de jenn fanm m ap gade ki te ka fè lòt bagay, men se la yo oblije al pontche. Bèl jenn fanm byen pòtan, jenn gason byen pòtan, ki gen yon bann lòt aktivite yo ka fè anndan peyi a. Men lè INRECA menase pou l fèmen, INRECA non sèlman li bay kouran nan pak endistriyèl la pou l fonksyone, si pa gen gaz, pak la ka fèmen. Yo kapab rive yon kote yo fèmen pak la. Gen plizyè milye moun ki pral nan chomaj. Men, menm ENRECA sa, kouran yo pwodui an, yo pa ka konsome l anndan pak la, yo oblije bay Tèrye Wouj, Twou di Nò, Limonad, Tèrye Wouj, Karakòl. Yo oblije bay 4 komin sa yo, yo oblije vann 4 komin sa yo kouran. Depi kreyasyon pak endistriyèl la, zòn sa yo tonbe nan, yo sispann, gen de bagay yo bliye, limen balèn, limen tèt gridap, yo bliye sa yo. Y ap viv de enèji ENRECA. Men lè w kanpe devan konsèy sekirite, w di tout bagay sou kontwòl. Ki bagay ki sou kontwòl la? Paske n ap mache bay lajan, tout bagay sou kontwòl? Asireman, reprezantan peyi ansanm de peyi yo, Ismaël ap di ke nèg sa, nèg sa se yon vagabon, misye pa serye menm non. Ismaël, y ap ri nou an prive wi. Anpil wi. Bon yo fè nouvèl. Se konsa diplomat yo ye, yo ri w an prive wi. Bon lè yo gen enfòmasyon sou peyi w, sou peyi w k ap degrengole, ki nan yon kriz tèt chaje nan moman, nan moman pa gen vi anndan peyi a. Lè w bay yon manti konsa an prive nèg yo ap di, wow! Peyi sa pa gen moun mesye. Kan nou granmoun nou pa blanchi nou bay manti. Kite nou pran Yon peyi sou kontwòl leta fèmen, pandan misye ap di sa leta fèmen. Pandan l ap pale a leta, pa gen biwo leta k ap fonksyone non. Tout bagay fèmen. Tout bagay fèmen pandan l ap pale a wi. Peyi sou kontwòl premye minis la pa ka vwayaje non. Si peyi a te sou kontwòl, premye minis la t ap nan Nasyonzini wi, li t ap pale vandredi a wi, Geneus. Ki peyi sou kontwòl la? M konprann gon peyi deside fè sa nou la avè l paske se peyi a e pou nou li ye. Nou e men Lachin ap frape yo tou wi. Nou ka deside fè sa nou vle ak peyi a. Men gen de peyi k ap. Par le fait que les acteurs extérieurs, qui disposent véritablement des leviers du pouvoir à Port-au-Prince, ne prennent pas des mesures visant véritablement à régler la crise dans le pays. An gwo kreyòl, la Li di minis afè etranjè a manti. Li di l manti epi l di ke l regrèt ke vrè aktè ki gen levye pouvwa nan men Ayiti a pa fè anyen. Konsyan de sa k ap pase la. Pa fè anyen pou pa fè anyen pou rezoud kriz la. Y ap pale de Lèzetazini. Ou wè Lachin mande pou yo remèt lis gang yo tou. Lachin pale sou Lavwadlamerik li mande li fò yo remèt lis gang yo. Paske premye minis la te di se gang ki nan lari a fò bay lis gang nan kounye a wi. Hein? E jodi a prezans Larisi avèk Lachin nan konsèy sekirite a li vle di sa l vle di a. Ou tande lapawòl? Li vle di sa l vle di a. Li vle di sa l vle di a. Men mwen menm ak Gino pandan n ap vin la nou fè yon refleksyon. Se yon fason pou m di nou nan refleksyon n t ap fè a.